L ap retire nan konstitisyon an atik ki pa konfòm a tip pouvwa l la. Alò ke fò moun nan ta, si l dakò. Nous sommes en 1989. Wè, ke pouvwa l la pa konfòm a konstitisyon an, se fè yon fason pou pouvwa l la sòti. Amwen ke l deklare l kareman li asime yon diktati ke l ap mentni. Donk se pa premye jou ke n ap fou nan peyi a. E n ap fè de bagay anòmal, epi aprè nou vle ke bagay anòmal la vin tounen nòmal. En ce qui concerne le mandat du président Jovenel Moïse, son mandat pran fen le 7 février 2021. Le bonheur. Fè bagay pou chak jou l santi l gen plis espwa, li gen plis pou e pèspektiv devan l, sitou pou lè jèn. Pouvwa se yon afè de chita sou pouvwa. Mentnan, jodi a, nou gen konsta a devan nou. Iregilarite ki fèt yo, nou pa menm bezwen ap diskite, ap site atik, yo devan nou. Men sè iregilarite la vin ba nou yon fè. Le fait aujourd'hui, c'est que n ap viv yon dram. Dayè, ke nou te fèt pou nou t ap envestige. La plus grande partie des crimes ke n ap asiste kounye a jodi a nan peyi a, se ase souvan des jeunes ki en dessous de 30 ans k ap komèt yo. Tant dans le banditisme public que dans les cas d'assassinat ki gen orijin yo nan tout tip eksplikasyon. A kote de tout ceci, m pran anpil tan pandan 2 dènye mwa sa yo. M mache anpil nan peyi a, m mache anpil nan Pòtoprens, nan tout kwen yo. M ap asiste nan ki eta lamantab ke n ap viv kòm moun, lè m ap di w de lespas fizik. Twou toupatou, pil fatra toupatou. Ou gen enpresyon ke sa pa jennen pèsonn, ke chèf yo pa tèlman gen tan pou wè. Mwen wè de twa bèl bilding ke yo konstwi dèyè Palè Nasyonal la. Yo fè 300 mèt wout, yo bagay anpil piblisite sou sa. Lè m fè sa, m vire, m gade an direksyon de Sans Fil, an direksyon du Petit Séminaire, ki a mwens de 400 mèt du Palè Nasyonal, volim fatra, salte ki nan lari a, se kankou w ap di zòn sa yo, moun yo pa janm wè yo. Men odela de fatra fizik la, gen eta de fatra moral ke n ap viv. De moun ke yo desann, gen de moun k ap dirije peyi a, yo asasine nan yon sware, yon pil moun. Demen maten, ou leve, ou pa tande okenn responsab ki di kwakseswa. Se kankou moun sa yo pa t menm bèt. A pale de Lasalin, de Belè. De Lasalin. M ap vin sou Belè. E nan zòn Chansrèl. Yo rantre sou Bèlè gran lajounen, gran aprèmidi, de Dèlma 2 jiska Dèlma 24. Yon wout w ap pran kòm Dèlma 18, nou pase prè 2 mwa edmi, pèsonn pa kab pèmèt yo travèse la. Moun yo abandone, gran lajounen moun ale bat yo, boule kay yo, tire. Kout fizi ap tire gran lajounen, pa gen pèsonn otorite ki janm di anyen. Te gon gwoup nèg ki te al nan zòn Kanaan, mete inifòm sou yo, yo di yo se lame de tè, etsetera, yo kòmanse ap ransone moun sou wout la de Kanaan a Titanyen. Mwen wè, nan yon maten, bagay sa sispann, li disparèt. Des unités d'élite de la police ont été déployées. Donk, cela veut dire que gen mwayen teknik soutenu par l'armée pou rezoud pwoblèm, lè gen pwoblèm pou rezoud. Donk, pourquoi le film qui a été tourné à Village de Dieu, pour lequel ou pa foutu gen okenn, pa janm gen operasyon san bilan, voire des opérations publiques et spectaculaires ki pa gen bilan imedya e bilan pa joune. Ou pa gen yon solisyon a pwoblèm 400 Mawozo, se ou gen enpresyon se yon bri yo fè, yo fè nèg yo kouri, apre sa yo retounen nan menm plas. N ap gade yon polisye ke mesye ap imilye. Nan menm plas la ankò. Quand je prends sur le plan technique, la mécanique qui met en place pour les kidnappings, il n'y a pas 60 points de, pou yo gade moun yo kidnape yo. Il Il n'y a pas 10 000 avenues d'approche. E m raple m gon lè, gon ekip bandi ki te bay pouvwa lòd. Gen yon seri de baraj ke l te mete, yo te bay lòd pou yo vin retire yo. E kòm de fèt, yo retire yo. Mentnan, ou gen nan anbyans sa, yon santiman de dout. Paske mwen menm, mwen pa kab pote akizasyon sou yon moun san ke m pa gen dè eleman pou m aswa akizasyon an. Sepandan, il y a des faits. Èske se vre ke Ayiti pa gen okenn konesans, pa gen moun ki gen okenn konesans, pa gen okenn mwayen pou stope ce désordre? Maintenant, à l'intérieur de cette ambiance générale, le pouvoir dont le bilan n'existe pas jusqu'à aujourd'hui, paske li pa kab di kisa l fè pandan 4 an, du moins, mwen tande ase souvan yo di ke opozisyon an anpeche yo fè travay yo. Donk, se kòmsi se opozisyon an ki te gen levye pouvwa nan men l, li deside jodi a, non, ou p ap aji, ou p ap netwaye lari a, ou p ap bay sekirite. Moman, ou verite. Li pa konsa. P ap bay moun manje. Li pa konsa. Mentnan, kote nou rive la? Opozisyon an di fòk prezidan Jovenel Moïse demisyone. Li prèske gen 3 zan l ap di sa. Prezidan Jovenel Moïse poko janm demisyone. Mentnan, èske opozisyon an gen mwayen pou l demisyone l? C'est la question qu'on se pose encore aujourd'hui. Prezidan Jovenel Moïse di l chita li menm li pa prale. Ok? Donk, kounye a nou gen de belijeran ki an de pozisyon dyametralman opoze, mais au milieu de ces gens, il y a la population. Moman, verite. Il y a la petite population que nous acculés à la misère absolue, ki pa konn kijan pou l fè pou l viv au quotidien. Il y a la classe moyenne qui a cessé d'exister aujourd'hui. E m te tande w t ap di yon bagay enpòtan maten an avèk Marcel. Moun k ap fè mal yo gen pouvwa pou yo fè mal, se paske moun ki kapab Les gens de bien. Fè byen yo, yo menm yo rantre nan silans yo. Pour que le mal triomphe, il faut l'inaction des gens de bien. Maintenant, quand nous avons analysé en fin de semaine la situation au niveau du GRE, et pour venir aux perspectives grimaçantes, mwen wè gen anpil moun k ap jwe, k ap jwe, yo gen lè gen de imaj ki sòti nan tèt yo. Imaj pi resant ke nou genyen, se 6, 7, 8 jiyè 2018. 2018. Imaj ke n genyen ki remonte pli lwen, se 7 fevriye 1986. Nou un petit peu ap aji, se kòmsi nou bliye enfrastrikti mantal e kiltirèl popilasyon. Mwen kwè volim mizè ki gen la, volim, m pa kab di, se pa èn, volim fristrasyon ke nou genyen, li pa kab pa ba nou yon dezòd jeneralize. E si dezòd la kòmanse, kiyès ki gen kapasite pou l al stope l, pou l mete lòd ladan l? Èske se sa prezidan Jovenel Moïse vle? Èske se sa opozisyon an vle? E la kesyon, les citoyens conscients de danger ki gen la, èske yo kapab kontinye ganye silans yo, rete nan silans yo? Paske jou bagay la ap rive a, m si prezidan Jovenel Moïse l ap gen lavi sov. M si l ap gen trè pe de byen l k ap kraze. Dayè, kay li rete a, m pa kwè e pou li l ye. Swivan sa m te tande k t ap di. Mentnan, èske moun pral pèdi kay yo, pral pèdi vi yo, pral pèdi byen yo, akoz de yon seri daktè ki nan sitiyasyon kote yo pa kab pote solisyon a pwoblèm ki gen la? Moman, verite. Donk, sa nou prekonize, il faudrait que gon apèl ki ta lanse e ke de moun nòmo nan sosyete a kapab di mesye fon kanpe. Prezidan Jovenel Moïse, li nan yon tren, li di w tren sa a pa gen fren. L ap fè konstitisyon. Moman, verite. Yon bagay enòm. Lè l fin fè konstitisyon, li pral fè eleksyon. Li gen yon CEP prive. Moman Verite. Ki gentan bay kalandriye elektoral. Alò, w di prive, Kolonèl Rébu. Eskize m, Peguy, se ou k ap mennen emisyon an. Kolonèl Rébu, ou fèk ban mwen enfòmasyon. Ou fèk ban mwen enfòmasyon. Wi, sètènman. Sa va de soi. Ou fèk ban mwen enfòmasyon. Kòman sa? Ou di m gen CEP. Wi, gen 9 moun ankò. Non, non, Alain, ou jis konn enplike nan obsèvasyon elektoral, ou konnen gon CEP ki an plas. Sa se Kolonèl Rébu k ban m enfòmasyon. Ah, se 3 li ye kont 1? Une minute. Une minute. Une minute. Mwen pa sou teren. M pa sou teren foutbòl. Ou di, e m pa kwè janm gen match ki konn fèt 3 kont 1. Maintenant, ce que je suis en train de dire, mwen tande CEP a gentan bay kalandriye elektoral. Dat kalandriye elektoral. Li bay dat eleksyon. Cela veut dire que CEP sa konnen nan konstitisyon prezidan Jovenel Moïse pral fè a, gen de dispozisyon ki tou fikse en ce qui concerne les élections. Ce n'est pas sérieux. Ce n'est pas sérieux. Ce n'est pas sérieux. Ah, ok. Maintenant, comment arrêter tout ceci? La route que le président Jovenel Moïse a prise est mauvaise. Les problèmes de l'opposition jusqu'à présent, jusqu'à aujourd'hui, ki poko di nou, le président Jovenel Moïse ale kote y ap mennen nou. Yo poko di nou kote y ap mennen nou. Si se Kanaan, oubyen si se dans l'enfer du ciel. Maintenant, cela veut dire que, kiyès moun ki gen yon chema klè, si yon sitiyasyon ta prezante, le 8 février, nou reveye, prezidan Jovenel Moïse pa la, 1, 2, 3, kisa n ap fè? Kiyès ki va pran an chaj la kesyon de la sécurité ki pral netralize bandi yo, ki pral pèmèt moun kab viv? Ki bò yo pral chèche prezidan? Ki bò yo pral chèche premye minis? Ki bò yo pral chèche minis? Pa al chèche sèlman, men pou fè kwa de diferan? Mwen, mwen kwè ke nan moman nou ye la, mwen pa kwè, e an plis, alò pire, èske nou kab efase totalman posibilite ke le 7 février 2021 a minuit, prezidan Jovenel Moïse pale, peyi a anbraze sou tout teritwa a, kiyès k ap gen kapasite pou rantre dans ce feu et résoudre les problèmes? Mwen tande gen moun ki menm ekri lentènasyonal. Se pa pawòl nan bouch non, se pawòl ekri ki sanse mande yo pou yo entèvni la. A goch ou a dwat. Chak moun ap chèche grenn entènasyonal ki pou sipòte yo. E kòm l'a dit le camarade Alfred tout à l'heure, m pa gen okenn souvni kote entènasyonal la te entèvni nan dosye ayisyen yo e ke solisyon yo te pote yo te vin ba nou plis de bonè. Donk, pou m fèmen sou chapit sa a, de moun ki gen tout tò yo, ki sèlman kanmenm gen responsabilite popilasyon k kanpe k ap tann nan, fòk nou lanse yon apèl pou n kab kreye kondisyon e je crois que legliz katolik a deja eksprime sa disponibilite pou n al chita san a priori. Pa anndan pwogram al chèche pòs, al fòme gouvènman avèk prezidan Jovenel Moïse. Ale chita, poze pwoblèm ki la yo e enpoze dè solisyon ki kapab pèmèt ke le 8 février au matin, lè n leve, nou pa tonbe nan yon lòbèy engouvènab. Enben, fòk ou pale a opozisyon an, ke w fè pati de li an. Paske si w di ke se yon chita pale a priori, e a priori san egzijans. Excuse-moi. Mwen pa fè pati de opozisyon òganize ki la, sa fè kèlke tan. Ok. E m toujou ap poze kesyon sa, menm lè m te aktif anndan opozisyon an, m te toujou ap poze kesyon, quelles sont les lignes stratégiques et quel est le plan pour remplacer le président Jovenel Moïse? Moman. M pa menm rete nan moman prezan. Paske de toute façon, le président Jovenel Moïse devra partir. Wi. Ok. Ke se nan 1 an, kèlke jou, oubyen ke se nan kèlke jou. Se kankou m ap tande y ap plede pou 1 an, se kankou 1 an, se kankou se te 10 an, se te bagay. Li pran pakèt tan, non? Nou pa rann nou kont. Nou pa rann nou kont. Sa fè w pè a eleksyon. Israël. Se pa sa l ye. Peggy, apre Kolo a, m ap fini. M ap fini. Nou pa rann nou kont la. Se avan yè prezidan Privert te sou pouvwa. Men gen lòt yo tou, m pa ka. Prèske 4 an, prèske 4 an ke tan pase, wi. Mentnan, bon, ann di prezidan Jovenel Moïse rete, pi li p ap fè lòt bagay ke sa w wè k rive Trump lan. Se ke ale de mal en mal, de mal en pire, jiskaske li tonbe devan yon lòbèy inevitab. Paske mwen pa wè kijan tip jesyon nan kapab jenere yon lòt bagay ke yon lòbèy. Arrêtons le train. Arrêtons le train, paske kote nou prale a, ni youn ni lòt, li pa fè popilasyon an byen, fò nou gen entelijans jwenn yon lòt bagay. Moi, je parle de discussion sans a priori. Pa al nan chita pou al chèche akò politik pou n ka fè menm jan dantant ke n abitye fè yo. L'opposition est très claire sur cette question et c'est mon avis aussi. Mais qu'est-ce que nous pouvons faire pour éviter la catastrophe qui nous pend au nez? Paske lè bagay yo rive 8 fevriye, nou p ap kab di nou pa responsab. Nou p ap kab di ke nou pa responsab. Que vous soyez du pouvoir ou de l'opposition. Que nous soyons du pouvoir ou de l'opposition. E jou 8 fevriye o maten an rive, lòbèy toupatou nan peyi a, kiyès ki gen kapasite fizik, ki gen kapasite moral pou al pran rèn nasyon an pou di men kote nou prale? Mwen pa kwè ke nou ta swete an kachèt ke se entènasyonal la ki ta vin fè l, paske chak fwa l fè l, li pa janm fè l an favè youn nan pwotagonis ki nan batay yo. Moman vérité.